Nou pran desizyon pou ke lè nou rive prezidan, nou jwenn de kontra ki te siyen sou tranzisyon, ki pou te pèmèt ke fwontyè terès yo, yo te siveye, ki te monte o total 220 milyon dola pou 10 an, a rezon de 22 milyon de dola pa ane, ki te fè 220 milyon de dola pou 10 an, e pou Leta te kapab bay 0.07 santim sou chak ane resèt dwanyè peyi a. Lè mwen te fè gwo ekspè yo fè kalkil, yo te jwenn ke kontra sa pandan 10 an, li t ap pèmèt moun sa yo fè 1 milya de dola. Mwen koupe l. Mwen konnen ke sa a, li pa fè byen. Mwen te rive jwenn kontra pou konstwi ayewopò Pòtoprens, kote Leta ayisyen, sou tranzisyon ankò, te gentan transfere 43 milyon de dola kòm avans sou konstriksyon ayewopò la. Lè nou mande dosye, nou wè ke Fon Monetè Entènasyonal te gentan di ke Ayiti pa ka prete avèk to denterè ki plis pase 2 pousan. Sela sa vle di ke lajan sa a, se t on lajan jete. Lè nou mande pou remèt kòb la, nou pa ka jwenn sous konpayi an. Nou te oblije pran yon fim avoka entènasyonal, nou entante yon pwosè, e konpayi an aksepte remèt lajan an. Jodi a, se nan faz sa nou ye, lajan an, nou poko resevwa l, men nou nan faz kote konpayi an dakò pou l remèt Leta ayisyen kòb la. Mwen konnen gen anpil moun sa deranje yo. Kontra ki te genyen nan zafè netwayaj kanal nan Latibonit, pa egzanp kanal Salif Lodwe ki nan zòn Pon Sonde, moun Lagranj nan senkyèm seksyon kominal Senmak k ap gade m, k ap tande m la a, yo konnen sa. Lè nou nan epòk gwo lapli, kanal Salif Lodwe, se li menm ki inonde anba a. Kontra sa a, lè n tande, paske m pa t verifye l, mwen pa t gentan wè papye sa a li menm, se 10 milyon de dola pou kire kanal sa a chak ane. Lè nou fè ekspè Leta gade ansanm, dè enjenyè agwonòm ki nan ministè de lagrikilti, yo te fè dè pwopozisyon e nou achte ekipman pou 2 milyon 100 mil dola. 3 ekipman ki pèmèt ke travay sa yo ka fèt toutan pou n pa peye 10 milyon dola chak ane ankò.